ap ret tann ou. Se yon pwoblèm? Oh oh, m ale tande. Wè, jodi a la fò m pale avè w. Ki kote w ale a? Kanpe la pou tande sa m ap di w la. Kòman kanpe la pou tande sa m ap di w? Wi, m bezwen pou m pale avè w, Didi. E pa mwen menm ou bezwen an. Bon, m bezwen tande Kimi. Ah Didi, poukisa w pa poze w? Nan kisa m pral poze m nan la? M pa di w si m te konn Kimi ansanm avè w m pa t ap janm rete chita la ap tann ou. Men chita tande, m gon bagay enpòtan pou m di w. Chita. Ban m pase Kimi. Bon, ban m pase Kimi. Ki kote m pral pou pase a? Pa te m di w chita pou m pale avè w? Ban m pase. Vin chita pou m pale avè w, e sa m di w. M bezwen w. Ban m pase tande. Sa k ap pran la? E w deja de m wi. M sou fè m ta fout ou wi. Didine, poukisa w pa tande? Chita non. Yo di w gon bagay pou yo di w tande. Sa m pral tande la? Aprè sa w ale chita. Kòman sa w pral tande a? Vin chita pou m pale avè w Didi. Poukisa w pa ka tande la aprè sa w ale? Si e pa t la, l ap te di m chita, m t ap chita. Kèt! Kèt m genlè pap fè kòb la sou manzè menn. Paske tout randevou nou pran menn, nou toujou anile randevou sa yo. Jan m t anvi fè kòb sa sou manzè la. Epi vin wè, vin jwenn Cliff menn, misye mwen l vle bat wi menn. Ah. Sa pou Kimi fè m? Sa Kimi gen pou l di m? Kimi se bon timoun li ye. Kimi pa di jan l ap pale a kòmsi mwen menm se yon vye moun, li se yon bon moun. Bon moun pa pale a vye moun. Ah Titine, poukisa w pa pe? Yo di w gon pawòl pou di w tande. Ki pawòl Kimi pral gen pou l di m? Titine, ou dwe tande m tande. Sa m pral tande w la? Ban m di w. E zanmi m ou ye depi lontan. Ou konnen m t ap vle mal pou ou? M pa t janm konnen w te janm vle byen pou mwen non. Oh Didine. M pa t janm vle byen pou ou. Tout lè m ap pale w se mal ou m te vle wè. Ok. Kisa w gen pou di m nan? Bon m di w Didine, nèg sa w avè l la ou konnen l? Ki nèg li ye la? Sa w avè l la w ap poste tout kote avè l la. Ou pa bezwen konn anyen de li. Bon m di w, nèg sa li gen madanm li tande. E madanm ni pa t la, madanm ni antre. Si w pa t konn sa m di w sa. Sa sèlman w te gen pou te di? Wi. E w dwe tande sa wi. Sa w jwenn aprè. An e poutèt sa w te kore m la w pa t vle ban m pase a? An? E pa anyen m di w la toujou? Hehe, m wè sa w di a san sans wi. A bon? Shit man! Ti kòb pou manzè pot pou moun menn lap fè makak li pa janm pot kòb la vini menn. Chak randevou l di w li baw li di w lap vini, li di w pap ka vini ankò menn. Shit! M pa janm gen anyen menm non menn. Manzè kap banm kòb met nan pòch mwen la menn, li pa vini. Bon nan ka sa la sal di m fè la? Ah Didine ou pa sipoze konsa non, si yap pale w pou byen wi, fò w tande wi. Alala. Antouka Didine, si m te blese w, m mande w padon ok, se zanmi m ou ye, m pa tap janm vle mal pou ou. Ok. Didine, wè nèg sa w avè l la, li gen madanm wi Didine. Si madanm nèg sa kwaze w nan lari Didine, ou konn sak ka pase? Fò w kite nèg sa a tande, pou lavi w pa fini mal. Sèl sa m ka di w. Ebyen, m nan cho pou le moman la. Kòman sa? M pa t konn si l te gen madanm. Vwala! Men sa m te konn ap di w yo. Kounye a w ap wè lè m te konn pale m te gen rezon. Antouka, sa nou t ap di m yo se verite yo ye. Si m te koute nou, sa pa t ap rive jiske la. Sa m ka di, mèsi Kimi paske w te konn pale m, men se mwen menm ki pa t konn pran sa w te konn ap di yo serye. Mèsi Lala tou. Men, m nan cho, m vrèman nan cho. Bagay sa tèlman boulvèse m, men m dòmi, m prèske pa ka dòmi. Bagay lan boulvèse m maten kou lanwit. Wè tout sa la, e paske w pa tande wi. Si w te tande tout sa pa t ap rive la. Ou pa konn moun nan ou kouri al moute sou li konsa? Ou wè lè nou te konn ap pale avè l nou te konn gen rezon nou? Nou te gen rezon nou vrèman. Men, m jis pa t wè sa, sa w te fè a, e li menm pou m te fè. Kounye a w ap degaje w pou sibi konsekans lan. Antouka medam, m p ap rete non. Paske, m ale wi. Ebyen dakò. Ou wè sa m te konn ap di yo? Ou wè konsekans lan kounye a? Si Didine te tande m tout sa pa t ap rive la. Se mwen k pa t bon. Sa m t ap di yo pa t gen valè. Kounye a l ap ban m rezon. Sak gen la menn? Ou pa wè kiyès non menn? M wè kiyès monchè. Ex mennaj mwen e bon zanmi mennaj ou an menn. Oh, kòman sa ex mennaj ou menn? Kòmsi, ou pa okouran manzè te kite m pou yon lòt nèg menn? Oh oh! Ebyen e tout baz la ki konsa? Mwen menm tou Lala kite m pou yon lòt nèg. Sa w di m la menn? Jan w tande a frè m. Oh oh! Bon Lala, dat ou antre anndan ou pa janm sòti ou kite m chita la poukont mwen. Ah ou konnen m de twa al chanje m anndan. Antouka m byen amize m nan telefòn ou an la, m t ap gade yon seri la l vrèman bèl. Ki seri ou t ap gade la? Revanj Infini. Oh sa di m nan. Kounya pa gen plenyen non. Nou gen randevou pou n al kontan jè, pou n al regle tout bagay. Ebyen kilè n ap fè sa la? Fedou gen randevou avè m pou m al kote l, epi n ap tou ale. Ebyen n ap tann Fedou. M ta byen renmen fini ak bagay sa paske w soufri twòp. Yow, eksplike m, kòman manzè kite w menm? Poukisa l kite w menm? Monchè, m kouri sou yon peryòd de 3 mwa. Manzè tèlman ap mal viv avè m. Kounya la, m wè detanzantan l ap mal viv avè m, bagay sa yo. M eseye konprann li, tout an esperan ke l ap chanje. M panse kèk ti kapris l ap fè. Epoutan, frè m, lòt nèg li te gentan gen sou mwen, m pa t janm konnen non. Oh oh! Bon, finalman, li vin rete l pa vle wè m jiskaske l kite m. On lòt nèg, frè m. Jan w di m nan wi. Jan w tande l la, frè m. E ou menm, poukisa Lala te kite w? Monchè, tande. Lala, m t ap byen viv a Lala menm. Pil tan. Enben, nou pran nan menm kou. Men, kòm ou poko eksplike m, m ap ann ale, m ap tande w. Son fanm menm, Lala te fè m konprann ke pa gen anyen ki ka fè nou separe. Yon bon jou, pandan ke m rele l nan telefòn, li chanje ansanm avè m. Kòmsi fason l te konn pale ansanm avè m menm, se pa konsa l pale. Epi, lè m wè sa mwen menm, antanke gason, m vin lakay li pou m konn sa k pase. So, li di m li pa sou pale avè m. Li fè m al lakay mwen. Yon dezyèm fwa m vin kote l, menm jan. Apre sa, yon jou m vin kote l menm, m ap pale ansanm avè l, m mande l sa k genyen, li fè m konprann ke mwen ansanm avè l, nou pa ansanm ankò, l kite m. Konsa sèlman? Li pa menm di m poukisa. Se annapre menm, lè m vin ap mennen envestigasyon, m vin aprann ke manzè se poutèt yon lòt nèg li kite m menm. Se jan w di m nan menm bagay yo di. Bon Lala, m p ap rete non. Ou gen mwayen ou fè m vin la. M vin mennen w vini. Ou fè m fè yon pil tan chita la. E m pa t vini pou m te fè tout tan sa. E pa zanmi m ou ye? An palan de sa Kimi, kè m fè m mal anpil pou Didine wi. Bon, bagay Didine sa, sa vrèman domine m. E fò m jwenn avè l pou m pale avè l. Ou panse si l te tande nou tout sa t ap rive l? Ebyen, se sa! Lè mwen m ap pale nou pa vle tande. Kounye a w wè sa k rive Didine? Prèske menm bagay avè w men pa w la diferan men Didine li menm, humm. Antouka kè m fè m mal pou Didine, m pa t panse sa. Fò m pale avè l wi. Ebyen m ale wi Lala, men telefòn. Ebyen bon m al mete w devan. E konsa bagay yo ye menn, so m reziye m menn. M aksepte l konsa. Men, ban m di w, èske w konfime se pou yon lòt nèg li kite w vre? Bon, pou m di w jiskaprezan menn m gen yon dout sou sa. Oh oh! Kòman w fè gen dout? Mwen menm ban m di w, se bagay m wè foto Didine menm wi, yon patnè k montre m li wi. E anplis, li montre m li, li di m menm li pa bezwen m li kite m wi. Ka pa w la diferan. Paske ou menm ou gen prèv, kòmsi mwen menm se di yo di m sa. E anplis, m pa janm kòmsi jwenn li pou m pale ansanm avè l toujou. Talè w serye menn? Kòman yo annik di w yon bagay ou kwè a menn? Non, fason l te kite m nan tou menn, kòmsi m te oblije. E li ki te pouse do m lakay li menn. Sa vle di ou pa janm pale avè l? M pa janm gen chans pale avè l menn. An, ou gen dout epi ou pa janm pale a moun nan ou kwè menn? Sa k te pouse m, enben se dout la ki te pouse m al mennen envestigasyon pou m konnen poukisa l kite m menn. Se yon moun ki di w men ou pa konfime, ou pa ka kwè menn. Hey! Kounya grangou grangou ou vin fè figi w fennen bò lari a la. Kòman sa? Ou pa ale kote t genyen bò lari ou chwazi poste w? M twouve w byen pèmèt wi. W ap pou jwenn mwen kanpe pou w ap vin mande m èske grangou m grangou. E ou menm w sanble ak yon moun ki grangou. E tou nòmal pou m mande w si w grangou. Paske m wè w ap vin fè figi w fennen bò lari an la. Epi tou, m pa okipe w tande. Kòm e fèzè w ye bò isi a, pawòl ou vin dèyè nan bouch mwen. Chèche jwenn a moun nan pou w konnen. Bon, ou pa janm wè avè l, ou gen dout epi w pa chèche wè l. Wè l la, al chèche wè l la pa t ap yon pwoblèm menm. Men nan moman bagay la te fenk fèt la, kòmsi li te konn jwenn mwen nan lari menm kòmsi pou l kanpe m, pou m pale ansanm avè l, m pa t konn vle tande l. O o, sa vle di depi lè nou kite a nou pa janm pale menm? Pa janm pale. A, yo chèche wè l monchè, sa k di w sa? On patnè m, kòmsi m jis rankontre ansanm avèk misye, misye te konn travay pou mwen. M jis rankontre ansanm avè l. Se yon nèg, kèlkeswa enfòmasyon ou bezwen, l ap ba ou l nan zòn nan. Epi m jis al kot misye, m pale ansanm avè l. Misye di m ke se byen vire, Lala byen vire ansanm avèk nèg, e sou machin li ye, bagay sa yo. So, imajine w, yon ti malere pye blanch m ye, kote m gen machin menm? Sa misye ap di la? Antouka frè m, konsèy m ka ba ou, depi w wè w gen dout gon bagay kanmenm, chèche jwenn avè l tande. Omwen pito se li menm a bouch pa l ki di w li kite w, li pa ansanm avè w, li gen yon lòt nèg ke se yon moun ki di w sa. Sa e si w vle frè m, yon konsèy m ba ou menm. Bon, m ka eseye konprann ou, sèt, m te vle kòmsi pou m te jwenn ansanm avè li, men m pa janm jwenn posiblite a. Ebyen, chèche jwenn avè l. Bon, mwen, bò kote pa m, se fini, baz. Fini. Bon jan fini. Sa vle di, jodi m nan, ou p ap tounen ansanm avèk Didine? Non, monchè. Yon fanm vin kite w l al pran lòt nèg epi w pral nan tounen. Pa gen bagay konsa menm. Bon, ebyen pa gen pwoblèm menm. So, jodi an, m ap eseye chèche pou m wè si m te ka jwenn li. Petèt nou ka, m panse ke m pa konnen plis kòman sa pase. Enben e sa pou fè menm. Ebyen pa gen cho non menn. M te kontan wè w papa. Mwen menm tou wi frè m. M poze m talè m pral moute sou plas la la m fon poze m la menm. Ebyen pa gen pwoblèm non n ap ale. Pa gen pwoblèm non menn. Ya. Ya. Talè, kiyès w ap trete fèzè a? Ou menm menm w ap trete fèzè a. Wè se pa Bondye m fè w vale mo w di a. Hey! A pa konn bay presyon tou, fè m pale l non. Fè m pale l. Sa chèf m fè? M konnen w wi. E ou menm ki te rele Didier ki t al di Didier ou te wè m ansanm a Neima a wi. E Didier ki te vin di w e mwen t al di sa? Se Didier ki te rele ki te di sa. Oh oh! Gad jan fanm antrav. Men ou, kilè w panse m pa konn wè w? Lè mwen menm ansanm a Neima konn ap mache, ou konn avèk yon ti kamera, tout kote nou ye, ou la. W ap, m pa konn sa w ye, l ap fè foto. M pa t janm panse si Kimi te gen yon sansal tankou w nan fanmi l non. Hey! Bon m di w yon bagay byen. Kimi pa t janm di w si l gen yon detektiv nan fanmi l? Detektiv? Kiyès ki detektiv lan? Yo, depi maten map chache nou papa. Poukisa? Bezwen nou mwen. Ou renmen men mwen wi frè. Madanm mwen kap metem chalè konsa pou m pati avè li menm. Pou pati? Wi menm. Pati al kibò? Kote l te ye a monchè? Kounya kisa wap fè a lòt ti dam nan? Bon e sak fè m oblije pati. Oparavan m pat dakò non. Men si m rete li pap bon pou mwen, li pap bon pou li. Li pap bon pou ou, li pap bon pou li? E lè w konn ap kraze manzè. A kapòt ou konn kraze l menn. Se yon gwo bagay la wi menn. E vre? Gen de pafwa nou pa itilize l non papa. Bon ok. Eske ou pa konnen gen danje nan sa? Sèl danje ki ta pou gen nan sa, malad pou l ta malad. Malad pou l ta malad? Wi. Li pa ka gwòs tou? Pa kwè Bondye ap kite yon bagay konsa rive papa. E vre? M pa kwè. A men ok, n ap swiv pou n wè. Ou wè, si pa t fanmi ki m te ye, sou dènye moun ou t ap fè fèzè. E m t ap fè w peye m sa trè chè. Tankou nou menm Ayisyen, kòman n fè ye konsa? Kòmsi yon ti talan m gen, m gentan rayi m pou sa? Talan? Yon talan w gen la? Pandan w ap mache fè fèzè sou moun nan, sa se talan l ye? Wa di m sa l ye. Genlè e talan l ye vre pou ou. Talè, konsa n pa vle wè moun avanse? Yon ti talan m gen, n gentan rayi m pou sa? Talan? Ou wè, Kimi m ap pote plent pou ou. Lè m fin pote plent pou ou, epi de nenpòt lè w fè tripotay sou mwen, m ap jwenn avè w. Kèt, yon bon konsèy misye banm la a wi menn. Paske depi lè mwen ansanm avèk Lala separe a, m pa janm rankontre ansanm avèl pou m ta diskite sou sa. Fò m fon fason pou m jwenn Lala wi. Lè sa ma konnen egzakteman kisa k pase. Kèt, m pa janm rele Angel pou m jwenn li non. Bon, m eseye rele. Nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri. Kèt mesye. M pa janm rele Lala pou m jwenn li. Sa k pase menm? Lè jou sa rive pou m al kot Angel la, m a resi soulaje. Tripotay. M gen m fouye de dwèt mwen nan jou. Sa k pase nou la? E pa fi sa sòti pou l bat mwen la? Mwen menm ki sòti pou m bat ou, ou pa fèzè. Esplike m sa nou genyen? Li rete la ap mache fè fèzè sou moun, epi li vin jwenn mwen kanpe la, kareman li di m w sanble ak moun ki grangou. Ou okipe l kouzin. Ti talan detektiv mwen an gen nan mwen an rayi m pou sa wi. Kouzin, wa sonje yo pale w pou bagay tripotay sa? Wa sonje yo pale w pou sa? Wi, fò pale l wi, paske l tripotay anpil, jèn gason pa konn tripotay. An pasan, kòman w ye madanm Nima? Bèl fanm wi. Kòman w fè soumoun konsa? Sa k pase manzè la? Bon, li pi bèl, li pa pi bèl fanm pase w. W ap jwenn avè m tande. Ou panse tande? Sa k ap pran la? Bon Didine, sa w gen yon chimè konsa, poukisa w pa poze w piti? Aah Dekwi e kounya map wè e move moun nou ye vre dat ou zanmim ou pati ou rantre menm konnen m pa konn bagay sa. Ah pitit e pa fòt mwen cheri. Pa gen zanmi vre ah. Tèlman m gen bagay map regle konsa wi. Sa di pou tèlman w gen bagay wap regle ou pati ou men pandan w lòt bò ou pa banm bri ou antre ankò menm konnen w pa m konn m konn m konn jan bagay yo ye. Bon m di w e pa fòt mwen cheri. Depi lè m antre a m tèlman gen bagay map jere anfen. Men sa w pot mwen la mezanmi depi moun nan pati men gad jan l bèl gad sa w pote menm. Ah monchè ou konnen baz mwen ou konnen m pap janm antre pou m pa pot anyen pou ou. Map jere w cheri. Epi e sou ale m ye la ankò wi. Manti. Yo ou byen parèt la wi menn. Sak genyen menm? Yo m te bezwen wi menn. Yo, pa vin di m e de bagay ti fanm lan wap vin pale m la non frè m. Ah non monchè, konnen menn, se patnè m nou ye, m ap oblije pati a madanm mwen, m oblije mete nou sou kou mwen. Kòman wap pati a madanm ou an? Oh, manzè mete m chalè pou m pati avè l wi papa. Deja, fè m konprann sa misye ap di a la menm. Yo, jan w tande l la konsa misye di m li baz. Wap pati a madanm ou e tifi a sa wap fè ansanm avèl la. Yeah. Ebyen m paka fè anyen non menn m oblije pati menn paske si m pa si m pa ale yap bon ni pou mwen ni pou li. M pa ka tande lè wap di sa baz. Oparavan ou pat konn di sa zanmi. Ou pa konn kijan madanm mwen frajil. Frajil nan rann? Kòman l frajil la? Madanm ou frajil epi ou konn ou tap plimen tifi a menm lè wap vin di wap pati. Antouka mesye e pa pou sa m te bezwen nou. M wè sa tap lèd pou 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 nou patnè m e nan bouch moun nou pral tande map pati bagay sa yo. M te oblije, m te vle mete nou okouran. Si nou pa wè m. Ou te konn balo wi zanmi. Ou te konn balo wi. Sa pa le moman papa. Bon a degaje w frè m, nou pa ka fè anyen pou ou non. Bon vwayaj patnè m. Ebyen. Kimi, m ap mande w padon pou tout sa m te fè w yo. Paske w te konn ap pale avè m, m pa t konn eseye konprann sa w te konn di m yo. E se kounye a m wè tout sa w t ap di m yo, se te pou byen m yo te ye. Si m te koute w, kote m rive la, m pa t ap rive la. Mwen kwè ke ou ka eseye konprann mwen. Didine, m pa t janm gen pwoblèm avè w non. M sèlman te gen pwoblèm avèk sa w t ap fè yo, avèk aksyon w t ap poze yo. Se zanmi m ou ye. Kòman m ta fè gen pwoblèm avè w? Wi, m konn sa, men Kimi, m vrèman nan pwoblèm la wi. M regrèt tout sa m te fè yo wi. W ap toujou santi w konsa, paske w pa t janm vle tande. Wi, paske m reflechi twò ta. E sa k fè m pa t, je m pa t ouvri sou sa yo. Se kounya m wè m pa t sipoze fè sa. Ebyen, reziyen w. Si tout sa rive la se ou ki koz. M te toujou kanpe pou sa pa t rive la. Men se pa t sa w te vle. Se mwen ki te bèt nwa a. Si m te konn koute w, sa pa t ap rive kote l rive a. Kimi, lè w pale ansanm avèk Didier, kòman w wè l? Kòman kòman m wè l? Èske w wè l tris oubyen? Bon, kou a pa t fasil pou li, Didier. Li pa t dous pou li non, jan w panse l la. Men m toujou pale avè l, m toujou wè l. Fason l pale avè m, li montre m ke l toujou gen sousi pou m. Paske m te kwaze avè l, li fè m konnen pou m al pale avè w, paske vi w an danje. Epi, avanyè, pandan m kanpe la, li menm l ap pase lè m kanpe la, li vin la l kanpe. Kounya la, m fè kòmsi m pa ka wè l, kòmsi pou l ale. E lè sa l te vle pale avè m, bagay sa yo. Li t ap di m yon pakèt bagay, men bagay yo te rive sou mwen wi. Men m pa demontre l sa, ou pa konprann non. Poutan, m te tèlman anvi wè l, M pa demontre l sa, se repouse m n ap repouse l. E poukisa w pa t pale avè l? Ah! M te just pa t vle l wè si m te bezwen pale avè l, ou pa konprann non. Men, e pa bezwen m pa bezwen pale avè l. Antouka Didine, sa w te fè la pa t dous ditou non. M konn sa wi, men èske w pa ka al eseye pale avè l pou mwen? Petèt la retounen ansanm avè m. Ou panse l fasil konsa Didine? Valè sa w fè l la kounya w panse l ap fasil pou l padone w konsa? Men, fè sa! Epi, e zanmi m ou ye, fè tout sa k depan de ou pou w pale avè l, pou l eseye konprann ou. Pandan m se zanmi w lan, ou panse l pral pran tout sa m di l? Pandansetan w te fè l mal? Al eseye fè sa, Kimi. Paske, li gen dwa konprann sa w di l lan, ke mwen menm m ka ale. Ebyen oke, m ap eseye fè sa w di m. Men m pa pwomèt ou ke l ap dakò non. M prale. Ebyen, m pral antre lakay mwen la, m pral chanje m. Voye nimewo a pou mwen, epi m ap tou rele l pou m al kote l. Ebyen oke. Ebyen ann ale non. Ann ale non. Men sa k pase menm ki fè w gentan pral ankò la a? Ou konnen e pa mouye m pa ka ba w manti. Oh a mwen. Depi lè m lòtbò a, Neima gentan plake l avèk yon ti fanm isi baz. Jan w di m nan hein? An. Ou wè lè m antre, ou konnen m tchak anpil. Sèl solisyon m se efase manzè nèt. Kèt Men, lè m reflechi, m di vo mye ke m pran Neima epi m pati ansanm avè l, m fini. Oh, si e konsa ou gen rezon. Gentan plake a fanm ou di m wi. Ah, ou konn yon jèn moun wi, ou pa t met moun sou tè a, pa al nan touye moun bagay sa. Ou wè bon chwa ou fè a, yon bon chwa. Se mwen jodi a la ou te mèt ale. Ebyen e sa wi. Ebyen ann ale non. Ebyen ann ale non, kòm ou di w pot bagay mwen. Alo? Alo? Bonsoir. Kòman w ye? M anfòm wi, m pa wè kiyès non. Se Kimi. Ah ok Kimi kòman w ye? Ya m anfòm wi. Ban m di w, kote w ye la? Bon, mwen pa lakay mwen la non pou le moman. M bezwen w pou m fè yon ti pale silvouplè. An, e sou plas la m chita la wi, byen ke m ta pral deplase, si w fè rapid w ap jwenn mwen, ou mèt vini wi. Ebyen ok dakò m ap tann. Babay. Oh. Sa pou Kimi fè? Antouka, m ap tann li. Kòm li mande m pou m al pale pou li, m prale, men m pa kwè y ap tande m non. Antouka, m prale kanmenm. Li fin fè tenten l, kounye a l bezwen repare yo. Bonsoir. Kòman w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? M trè byen. M pa t panse w te gen nimewo m non. Di m ki ban mwen li. Ah ok. Bon, jan m wè w rele m nan, gon bagay enpòtan pou di m. Wi, m gon bagay pou m pale avè w. Sa l ye la menm? Konsènan de Didi. Didi? Sa Didine genyen? Bon, Didine pa gen anyen non. Ou konnen, se jis o sijè de relasyon nou an. Nou bezwen fon ti pale. Bon, ebyen ok, ann pale non. Bon, ou konnen Didine e zanmi m li ye. Malgre gen de bagay li t ap fè m pa t asepte avè yo, ou konnen se ou menm li te prezante m kòm mennaj. Donk m pa t konnen lòt moun ankò. Vin twouve sa ki rive Didine kounya la, ki vrèman pa nòmal. Kisa ki rive l? Se pa tande l. Kisa ki rive l? Ou konnen koz li te kite w l al pran lòt nèg. Ah bon. Istwa sa m konnen l trè byen. M aprann. Bon, sa m t ap eksplike w yo lè m t ap di w pou w fè l fè atansyon an. Ya, malgre m te pale l, li pa t vle tande m. Bon, kounye a la, m sanse, relasyon an sanse kraze. Relasyon li menm a ti patnè l te kite m pou li an? Ya. Men, m on ti jan pa konprann. Ou di m ou bezwen m pou w pale avè m. Bon, se yon istwa m sanse konnen, men pale avè m poukisa, nan ki sans? M konnen w konn istwa a deja. Men sa m vle fè w konprann, ke Didine toujou renmen w. Didine toujou renmen m? Wi. Bon, lè w di m Didine toujou renmen m, kisa w vle di pa la? Imajine w m t ansanm a Didine, li kite m l al pran yon lòt nèg. Kou nèg la kite l la, w vin di m ke l renmen m. Sa w vle di m pa la? Ok. Ou konnen Didine li pa t reflechi. Nan moman la li vrèman ap domine. M konnen l ap difisil pou padone l wi. Sa l fè a li enpadonab. Men, li vrèman pa nòmal nan moman sa. Men kisa m ka fè pou li nan sans sa? M konnen l ap difisil pou padone l. Men èske w pa ka ba l yon dènye chans? Konsa, l a repare erè l te fè a. Kimi, ban m di w. M te gentan padone Didine lontan sa. M konprann li, paske m renmen l. Men, retounen ansanm avè l la, m pa wè l. Imajine w, ou te ansanm a moun nan, l kite w, l al pran yon lòt moun. Pandansetan, moun nan se itilize l ap itilize l, tout moun konn sa, epi ou panse mwen menm m pral tounen avè l? Ou renmen l, li renmen w. Sèt, m renmen Didine anpil, men tounen avè l la, m pa wè l. Ditou. Ok Didi, di m wi oubyen non, èske w ap tounen ak Didi? Kimi, ok.